Ainsi, nous annonçons avec infiniment de peine la triste nouvelle de la mort de notre Lanmou pou yo. Yo tiye prezidan. Gen kèk ti enfòmasyon byen rapid nou pral bay. Jodi a e pa yon jou pou nèg fete, e pa yon jou pou nèg kontan. Se yon jou dèy li ye pou peyi a e se yon wont pou tout Ayisyen dan lemonn antye. M ap mande w nou pral bay enfòmasyon, pataje l avèk tout zanmi w. Nou konnen m pa janm pot ti enfòmasyon piti. Konprann? Kan il s'agit de sekirite, se afè pa m. Sekirite se pa m li ye. Donk, sa vle di, Prezidan an mouri ti mesye, m pral bay enfòmasyon, kanpe la. Men nan moman m ap pale avè nou la, gen 2 nan mèsenè yo, nan kòmando ki t al touye prezidan an, ki nan antre, ki nan antre Montay Nwa a, e nan antre kay prezidan an. Jiskaprezan nèg yo atè a la. 2 nèg sa yo atè a. Nou p ap voye moute enfòmasyon yo la. E nèg ki nan lèl la ap di w sa se verite yo wè nèg yo. Gen 2 nan nèg yo. M pa konn kot lòt nèg yo fè, men gen 2 nan nèg yo k atè a. Jiska prezan mesye m choke, m choke, m choke, m choke. M espere ke prezidan repoze an pè, men m twouve son dezòd, son demagoji, son bagay, m pap menm ka eksprime m nan sitiyasyon sa. M salye nou tout, pataje a zanmi nou, m pral kòmanse toutalè, men m ba nou kòm scoop, kòm primè. Gen 2 nèg ki nan kòmando ki te touye prezidan an, gen 2 nan nèg sa yo ki egzakteman nan wout kay prezidan an, nèg yo atè a. Nèg yo atè a, machin ISGPN yo bare nèg yo devan, yo bare nèg yo dèyè, nèg yo nan mitan. Pèsòn pa ka avanse sou nèg yo, m pa konn sa k fè sa, fò nèg yo, fò yo pran nèg sa yo, fò nèg yo klè, e fò nèg yo pa mouri. Fò nèg yo pa mouri, fò yo pran nèg yo. M ba nou enfòmasyon mwen menm. E sa m fè? M ban nou enfòmasyon verite. Men nou pral pale de lanmò prezidan nan kèlke minit. Pataje. Pataje live la. N ap tande omaj Rockfam te fè pou nèg Barikad Crew yo. M ap tande omaj sa a pou prezidan repiblik lan. E m twouve se sad, se tris. E mwen lè m leve nan dòmi maten an e sa m wè, m tèlman sezi, men menm manje m pa ka manje, m gen depresyon an menm tan. Se vre, misye se yon prezidan de la repiblik, anpil moun pa t renmen l, li te trè enpopilè pa rapò avèk sa k t ap, kòman peyi a t ap dirije, men pèsòn pa t dakò prezidan an mouri. M ap raple nou ke gen de moun ki ekri m ki di, o Max ou te di fò yo touye prezidan an. M pa t janm mwen menm repete pou touye prezidan. M te mande pou yo fizye Léon Charles. E jiskaprezan, fò yo ta fizye misye Léon Charles, nèg Léon Charles la paske ou pa ka chèf leta nan yon peyi, ou pa ka chèf polis, yon konferans de près pa bay an matyè de sekirite fèt, ou pa dan anyen, ou pa dan anyen, ou pa dan anyen, ou pa di anyen kòm chèf polis, kot sekirite peyi a mesye? Nan tout peyi men pa gen 2 moun ki mouri, fò chèf polis la bay yon detay nan ki nivo envestigasyon an ye, sa kap fèt nan moman etc. Pèsòn pa di anyen. Pèsòn pa di anyen jiskaprezan. Pataje live lan, pataje l, pataje l, pataje l, nou pral pale, m pa gen anpil tan, m pa gen anpil tan, nou pral pale de sekirite prezidan an, nou pral pale kisa, ki sa k koz prezidan an mouri, e nou pral pale ki tip de konplo ki fèt. Twazyèmman, poukisa 2 mèsenè sa yo ki rete lòt bò a depi maten an, nèg yo pa janm pran yo? 2 mèsenè k atè ki chita nan wout la atè a, a zam nan men, nèg yo nan yon ti koulwa, konprann, nan yon rigòl, tou lè 2 nèg yo zam nan men yo, yo pa ka fè anyen. Anyen poko fèt jiskaprezan, pa gen nèg di anyen. Fò nou konnen. Fò nou konnen. Sekirite yon prezidan pa yon jwèt. M ap raple nou ke prezidan genyen 3 kò ki apatyen a li menm pèsonèlman. Gen sa yo rele USGPN, ki jere perimèt avèk kay kot prezidan an ye. Kèlkeswa kot prezidan ye a, nèg sa yo jere kesyon perimèt, nèg sa yo jere kay kot prezidan an rete, yo jere palè, eksetera. E genyen yon lòt kò k rele USP, se Inite Sekirite Prezidansyèl. Nèg sa yo, fòk tout nèg sa yo ta mouri nèt avan prezidan an li menm li mouri. Kote USP te ye, kote USGPN? E twazyèm kò a se youn nan pi gwo kò delit ki gen ann Ayiti ki rele 4 sim. 4 sim se yon kò delit, yon kò ki la pou teyoris, si teyoris la ka atake prezidan an, oubyen si yo ta pran prezidan an otaj. 4 sim e pou sa l la. Kote nèg sa yo? Kot chèf sekirite palè nasyonal la? Sa l di? Ki rezon? Sa k pase? La tout moun yo pa konnen? Tout moun pa konnen? Gen anpil moun k ap mande pou foto prezidan, yo ta renmen wè foto kadav prezidan k mouri. M ap tou di nou sa. An matyè krim, lè yon krim de, sa yon krim de wot kalite fèt, ou pa ka vin fè foto sou sèn de krim nan. Ou ka souye sèn de krim nan. Sa vle di, yon moun k ap tande foto prezidan an pou wè w p ap wè l paske se yon sèn de krim ki gen yon high enpòtans. Donk sa vle di pou sèn de krim sa a, pèsòn pa ka parèt ladan l, fò l pa siye e pou polis syantifik vin pran anpwent, vin pran sa nèg yo kite sou sèn de krim nan. Paske depi gon sèn de krim, an matyè de polis syantifik, w ap kite bagay kanmenm! Ou pa ka pa kite. Enben, se rezon sa a tou. W ap wè, ou p ap wè foto prezidan okenn kote. E pèsonn pa elawout pou te fè yon bagay konsa, ou p ap janm fè, ou p ap, sa p ap janm fèt. Sa p ap janm fèt. Donk, ti mesye, moun ki fèk parèt yo, m ap mande nou pataje, m ap raple nou ke gen 2 mèsenè nan ekip mèsenè nan kòmanndo k t al tiye prezidan ki egzakteman la atè a sou wout la. Sou wout kay prezidan an. Nèg yo atè nan yon rigòl, yo toulède an vi, y a zam nan men, men machin ki t al kay prezidan yo nan wout la. Yo nan wout la. M pa konnen kot lòt nèg yo fè. M pa ka ba w enfòmasyon sa a. M pa konnen si lòt nèg yo gentan sove oubyen si y antre kay yon moun nan zòn nan. Men nan moman an, si nou te gen yon polis ki efektif, yo t ap gentan pran nèg sa yo. Yo t ap gentan pran yo. Men jiskaprezan fò m di w tout inite espesyalize nan lèl la, yo nan tout alantou, men yo pa al nan tire bal. Mwen m ap mande pou nèg yo aranje yo, pou yo pran nèg yo, pou nèg yo di kòman yo fè vin touye prezidan an. E fò nèg yo pale! Fò nèg yo pale! Mwen menm, m pa t fanatik Jovenel, men mwen m pa t janm swete pou misye mouri. Nou, se yon prezidan ayisyen li ye. Se vre ke peyi a gen pwoblèm politik, nou gen tout kalite pwoblèm ki genyen, men Jovenel sèlman e pa li ki te pwoblèm nan. E pa Jovenel ki pwoblèm nan, nou twò mechan kòm ayisyen. Ayisyen jodi a fè konplo antre yo ankò pou yo manje prezidan an. Kòman mesye, yon nèg yon chèf polis, nèg yo vini, pi gwo pèsonalite ki gen nan peyi a pou yo asasinen l, Ou pa bay yon konferans de près kòm chèf polis, ou pa di anyen. Ou pa di anyen, anyen kòm chèf polis. Kot peyi sa ye la mesye? Bon, Claude Joseph etanke nèg ki premye minis, misye vin pale kòm yon zonbi, mesye. Pou y asasine yon prezidan de la repiblik, misye pa kanpe kòm gason met kason nan senti l pou l di ke jodi a la menm fò prezidan jwenn jistis li. Misye rete konsa, tann yon ti grimas. Mesye pou yon peyi, yon nèg al lakay yon prezidan w asasine prezidan w asasine madanm ni. Men ki kote mwen m pat janm tande yon bagay konsa fèt e nan istwa m konn etidye l. Yo konn yo tire e sesi sela ba. M pat janm wè bagay sa je. Pou detwa ti banben soti ap pale ap pale ti anglè oubyen ti espanyòl vin touye yon prezidan. Pa gon peta k pete mesye. Pa gon polisye ki pran bal. Ban m redi nou ankò, prezidan gen 3 kò k ap siveye l. E sa k fè, prezidan kèlkeswa kote l prale, sekirite l gentan la nan zòn nan pou envestigasyon 3, 4, 5 jou avan, ki pou klè tout zòn nan an matyè de sekirite, epi yo di prezidan w safe pou vini. M pa menm bezwen di w kote prezidan ap kouche a. M pa menm bezwen di w kote prezidan ap kouche a. Sa vle di, ISGPN. USP, e Katim gentan ale nan zòn nan. M poko menm pale w de polisye espesyalize tankou nèg ki la pou kontwole si gen manifestasyon etc. CIMO, IDMO e lòt nèg yo. Ou konprann boy, pou nèg sa yo gentan ale, nèg sa yo fè tout perimèt de sekirite vizyèl tout nèg wè, men gen nèg ki la an sivil, gen nèg ki nan ground nan, on the ground an sivil, gen nèg ki ap mache manje pate nan zòn nan. Sèvis sekrè prezidan an toujou an alèt. E prezidan, si yon nèg vin touye l, li se dènye moun k ap mouri apre tout polisye ki nan anviwònman l fin mouri, apre USP fin mouri konplètman, apre 4 team fin mouri konplètman, apre ISGPN fin mouri konplètman, prezidan t ap rete sèl grenn nèg ki vivan yo te ka tiye l. Men kòman ou pral touye yon prezidan si e pa t yon konplo mesye ki te genyen? Hein mesye? Se pa t yon konplo ki te genyen, ki kote ou te ka touye yon prezidan konsa? Non, bagay yo pa fèt konsa mesye. Ba yo ravèt konsa. Mesye, m ap di nou sa. Nan moman an. Ban m yon segonn ti mesye, ban m yon segonn. E nou pa jwe lòt mizik, se mizik omaj prezidan an pou nou jwe. Se mizik omaj prezidan an pou nou jwe, ban m yon segonn. Paske apre yon moman, yon moman osi difisil. L'Éternel dit à l'homme, Ok. M redi l ankò pou moun ki fèk branche yo, nan moman la a, genyen 2 nèg, 2 nèg ki nan tiye prezidan an. A tout machin yo, nèg yo egzakteman nan menm antre kay prezidan lòt bò a nèg yo nan yon rigòl. E nèg sa yo, pèsòn pa pwente sou yo sof ke ISGPN bare wout la, yo mete tout la bare, e nèg yo a, nèg yo nan mitan, nèg yo nan mitan. Pèsòn poko atake nèg yo, nèg yo vivan, nèg yo zam nan men yo, nèg yo la a sou tèritwa a. M te poste sa, gen nèg ki di m e manti. Enben ok mesye bòn chans. Dezyèmman, pwen pou m pran jodi a, pou mwen, se yon jou k pi, m deranje konplètman. Se yon bagay tenèb kapital. Pou prezidan mouri, yon peta pa tire, mesye. Pou yon nèg parèt, men Ayisyen tèlman chyen. Ayisyen tèlman chyen, mesye, yo tèlman pè blan, yo tèlman enbesil. Pou yon nèg parèt ak yon vye mikwo, ou vin asasine yon prezidan, w ap di, Hey, put your gun down! This is DEA, nou se zanmi w, nou pap fè w anyen, men mete zam ou atè, se DEA k ap opere, this is a DEA operation. Qu'est-ce que ça veut dire? Ou ap siveye yon prezidan y ap di w DEA operation? Ki radòt sa? Mesye, nèg sa yo pa sou gad yo menm. Kounye a tout nèg sa yo pa tire yon peta jiskaske yo tchwe prezidan, nèg annik vire do yo y ale. Mesye! M pap ban nou manti menm yon kazèk an Repiblik Dominikèn yo pa ka tire konsa. Menm yon kazèk an Repiblik Dominikèn. Jodi a la Léon Charles ta sipoze demisyone. Bon pa demisyone fizye salopri sa fout li nan prizon a tout Dimitri Herard kòm chèf chèf sekirite prezidan an. Dimitri Herard. Chèf sekirite prezidan. Daprè yon jounal dominikèn yo di ke gen 3 kolonbyen avèk 3 vene oubyen 4 venezyelyen ki antre Ki vin fè zak la? Nèg sa yo, Dimitri, e nan peyi Dimitri Herard yo soti? Kolonbi. Sa k di w e pa menm bay yo? Sa k di w e pa menm bay yo? Léon Charles te gen yon ankèt li te fè la nan kèlke zè. Poukisa misye pa vin a menm ankèt sa li te fè kont militant politik lan ki te mouri an avèk jounalis lan li te di e tèl e tèl ki tiye yo? Vini avè ankèt lan! Mwen menm, m ap di nou sa. Jodi a la, m pa, e popilasyon an ki te pou leve mare Léon Charles, mare Dimitri Herard, mare premye minis lan, ann atandan yo mare tout lòt ti vòlè, ti lidè politik, ti sanzave, ti chyen sa yo, mare tout! Nèt! Nou, Ayisyen, nou se chyen. Nou se chyen menm, nou gen santiman restavèk, santiman vòlè, santiman sanzave nèt. Prezidan pa bon, prezidan pa bon se vre, men e pa li menm sèlman ki te pwoblèm peyi a. Peyi a te toujou merite yon dyalòg. Nou oblije al dèyè ti blan, ti blan chyen, ti kokorat, ti sekirite vòlè, ti mèsenè nan lòt peyi pou vin tiye yon ayisyen parèy nou ki se prezidan repiblik pa nou an. Ki pou vin tiye l. Nou tèlman chyen, nou tèlman pa gen santiman moun, nou tèlman restavèk blan. Nou oblije al dèyè ti blan, ti vòlè vini, vin touye prezidan nan konplo, fè konplo antre nou. Antre nou! Pou prezidan nou an repiblik mouri mesye pa gen yon peta tire, yon peta! Ala de salopri mesye. Mwen menm, m ta kont prezidan an, m tap mouri, m tap mouri, prezidan tap mouri tou. Men men m tap fon bal kanmenm. At least, m tap fon bal. M tap fon bal mesye. Nou chyen anpil. Tout polisye kap gade m la, nou ta sipoze wont. Nou ta sipoze wont. Kay prezidan kòman l ye? Lè w rive, lè w pral rive kay prezidan an, premye sa w jwenn se yon patwouy, yon patwouy simo. Yon patwouy simo yo mete a yon perimèt byen long. Nèg sa yo depi yon machin ap antre, simo sipoze gentan fouye l. Sa vle di, nan tout simo sa yo ki te devan, depi devan nèt kay prezidan an, pa gon nèg fon bal, yo friz tout nèg, pa gon nèg ki se sou gad jwenn, tout nèg t ap dòmi. Pa gen nèg nan anyen, fon bal. Nèg yo rive y ap pale nan mikwo. Nèg yo ap pale byen fò nan mikwo. Pèsòn pa dan anyen. Prezidan anlè a, sa vle di sekirite ki t anlè yo pa tande. Pa gon apèl mesye ki fèt. Pa gon apèl ki fèt menm ki di a yo atake prezidan an, yo mete polisye nou atè, vin a ranfò. Kote, kot, kot baz nèg yo? Kote baz bri? Kote baz SWAT? Kote baz ISGPN ki nan? Kote baz CIMO? Kote tout baz yo anba a mesye? Sa vle di pou nèg yo fè zak la konplètman, yo tire prezidan an, tout nèg annik leve yo vire ale. Se fini. Pa gon peta tire, tout polisye atè, pa gon apèl ki fèt, pa gen anyen. Enben nou ka konprann ki konplo ki gen la. Sa vle di jodi a la, Instead of pou nèg y ap fè soti jounal nan Le Moniteur nome tèt li pre prezidan, ou konprann, Claude Joseph, sa ta sipoze mare imedyatman. 1, Dezyèmman, Léon Charles, mare ti chyen sa a, ti salopri sa a, mare l, mare tout nèg ki t alantou prezidan, tout polisye ki nan zòn sa a menm, mare tout nèg! Mare nèg yo! Nou vòlè! Ayisyen restavèk chyen twòp! Nou pa ka pran prezidan, nou touye l! Nou fè lemond ap gade nou mal! Lemond ap gade nou mal! Lemond! E pa mwen m pa t janm renmen misye. Men, m pa t janm mande pou l mouri. M te toujou mande pou yo salo pou yon nèg fout tire vòlè ke Leon Charles la. Tire salopri sa a. Li pa itil anyen. E sa m te toujou mande. Men mwen menm, m pa t renmen prezidan an, m pa t renmen de fason l ap dirije, men m pa t janm mande lanmò pou misye. M pa t janm mande lanmò pou li. Ou pa ka gen yon prezidan nan yon repiblik ki eli demokratikman, nou fout fizye l. Nou fizye l, nou ranje a ti zanmi, patnè, ti vòlè ki soti nan nan Amerik Latin, lòt ti zanmi, ti chat mawon. Nou fizye l. Nou fizye l. Konprann? E Ayisyen, ti blan, ti vòlè k met ansanm. Kote tout vòlè yo? Kote tout anbasadè yo? Sa yo di jodi a la? Sa yo pwomèt? M ap raple nou ke Etazini, Etazini, m pa konnen, Etazini li menm li pwomèt, li di ke li prè pou l ede nan ankèt, nan envestigasyon prezidan an, envestigasyon lanmò prezidan an, li prè pou l ateri militèman si yo mande l, li prè nan tout bagay, se tann l ap tann sa, sa egzakteman gouvènman ayisyen ap mande. Nan moman an, e Claude Joseph ki prezidan. N ap gade sa misye ap mande. N ap gade. E la nou pral wè kote n kanpe wi. Pèp ayisyen, se la a n ap wè egzakteman kote n kanpe. Nèg yo mechan! Nèg yo mechan kòm vwa. Ayisyen! An verite, mesye, e la a wè Ayisyen, nou se Ayisyen. Menm Ayisyen pa ta sipoze menm manje nan Ayisyen paske bèt sa twò mechan. Paske li pa posib. Li pa posib paske si gon Ayisyen ki se prezidan w, nou chaje inite k ap siveye l agoch adwat. Jodi a pou de pou yo antre yo tire prezidan yo tire madanm ni mesye pa gon petak tire. Eske polisye tout polisye sa yo nan prizon deja? Eske chèf polis la nan prizon deja? Eske chèf sekirite palè nasyonal la Dimitri Herard nan prizon deja? Eske Claude Joseph nan prizon deja? Eske kelke minis nan prizon deja? Eske nèg yo te yo te nome a Oriel ki bagay sa eske misye nan prizon deja? Pa gen youn ki nan prizon, men nan peyi, men peyi n ap pale a. Men peyi n ap pale a. Mwen, m di nou sa klè. Si nou menm Ayisyen, pa nou pa pran konsyans, nèg sa yo vòlè twòp. Epi, yo fò nan fè konplo. Men kan il saji nan enfrastrikti, yo a zewo. Nan sekirite, yo a zewo. Men kan il saji sou konplo, Ayisyen ap manje w nan 2 segonn. Mwen menm, m te gentan di l, chèf polis sa l pote twòp malè pou Ayiti. Salopri sa te sipoze mouri lontan fizye vòlè sa. Nou wè bagay swat yo tiye vilaj de Dye. Anyen pa fèt, nada. Nou gon pakèt lidè politik vòlè, raketè, yo nan tout konplo. Yo nan tout konplo. Yo youn pa inosan nan lanmò prezidan. Yo youn pa inosan. Mwen map di nou sa ayisyen, jodi an fò ke nou gon konsyans nasyonal ki pran. Si nou pa pran nou pap janm anyen. Tout ayisyen met pati al yon lòt kote kite bout tè sa. Nou modi twòp. Nou modi twòp. Ti blan mele jodi a fè fè a ti ayisyen tèt grenn, ti restavèk pou mele vin fè w touye yon prezidan ki eli. Se vre! Se vre prezidan te gen tout pwoblèm ki genyen, men nou pa t mande lanmò l. Se vre prezidan t ap mal dirije. Se tout sistèm nan k pa bon, se tout politisyen yo k pa bon, se tout ayisyen k pa bon. Se pou l te anvi. Se pou l te anvi. Bann mechan. Se pou l te anvi. Jodi an, nou pa ka ankò ap fè ti ayisyen pase pou tout restavèk ki gen sou latè. Kèlkeswa lè l ye, nou pile e medya entènasyonal yo, se yon bagay grav, fè tout ayisyen ap gade w mal. Maten an, m poko leve tout e zanmi, e lòt zanmi wi, nèg ki pa menm ayisyen non, ki ekri m, Yo, what's going on with Prezidan Jovenel Moïse? Apa m tande yo tire l, etc. Nèg yo tèlman byen enfòme, yo di m ke se yon nèg k ap pale ak aksan ameriken ki prezante tèt li kòm DEA, ki di se yon DEA operasyon. M di nèg yo, e lè m leve m ap gade, nèg yo gentan konn tout bagay nèt wi. Blan wi. Jodi an, fò nou menm Ayisyen, nou kite restavèk. Fò nou menm Ayisyen pa pran blan an se li k Bondye. Fò nou chita ansanm, nou fout konstwi peyi nou. Bann mechan! Bann mechan! Mesye nou fout mechan vre! M espere nou tande bagay, nou tande sa m ap di yo, l ap rive sou nou kanmenm paske rezo sosyal yo kounye a l pwisan pase tout bagay ki genyen. Nou pa ka gen yon prezidan yon peyi, li rete kèlke tan la a pou l kite pouvwa a. Li rete kèlke tan. Si misye te konnen li t ap gentan remèt nou salopri nou, li t ap remèt nou l ale, li pa t ap gentan mouri. Nou pa ka tchwe yon prezidan. Mwen, e yon nèg m te konn kritike anpil. M te kritike misye anpil. M toujou rele misye Jovenul. Men mwen m pat janm vle misye mouri. Kòman pou l mouri a? Ou asasine dayè lachman mesye sou kabann li a madanm ni. Hein mesye? Hein? Ou asasine nèg la lakay li sou kabann li a madanm ni lachman pou ki rezon? Pou ki rezon mesye? Premyèman peyi a pa gen anyen. Pa gen anyen. Se yon prezidan wap touche an goud. An goud! Kounye a, lè w tiye l la, pou pouvwa, mesye, pou pouvwa a, li ret kèlke mwa la pou l fini an. Pou sa, oubyen, poukisa yo tiye misye menm? Misye pa gen kòb? E pa yon nèg ki reprezante yon danje pou lemond antye? Non. Misye pa yon nèg k ap fè zam nikleyè. Misye pa yon nèg. Sèlman yon peyi l ap dirije, l pa ka dirije. Se tout Ayisyen ki fè peyi a pa dirije. Tout Ayisyen. Tout ayisyen chak konstwi ti bandi pa yo, ti bandi yo tout ap mouri tou. E lè yo bay nèg yo zam nan, se detwi detwi lavi nèg la. Poukisa tout nèg sa yo pa jete vye zam yo met ansanm nou di mesye fò n fon peyi, fò n fon peyi. Pa gon nèg ki vle konsyans lan. Men depi yon blan pale tout nèg di yes sir, wi amen, yes sir, wi amen. Nou se chyen, nou pap janm anyen e blan ap toujou pran nou lèd. Mwen menm depi m fèt, m poko janm wè sa nan yon peyi nan zòn yo la pou Yanick vini yo tire yon prezidan pandan l ap sou pouvwa l. Sa poko janm fèt. Ay dènye bagay ki ta pou fèt nan yon peyi pou wè peyi a nan yon eta grav. W ap wè sa k fèt la, Claude Joseph erije tèt li an prezidan, li pa chazi ti zanmi li mete kòm sesi, yo enstale yo jiskaske eleksyon fèt, eleksyon ap fèt, gon pakèt malatchong k ap fèt ankò, peyi chaje nan pi rèd. Jodi a, yon fwa yon fwa, nou touye prezidan, met tèt nou ansanm bann chyen. Pou n fout fon peyi. Nou mechan! Nou fout mechan! M poko janm wè bagay sa fèt mwen menm mesye. Gade la Sendomeng, gade jan nèg ap jere peyi yo. Jodi a la, Sendomeng vin pi gwo kote nèg ka envesti tout ti sa w genyen pou al rilaks ou. Nèg yo fè peyi pa nou an envivab. Tout bandi lage. Ak gwo zam. Nèg yo sèl, nèg non sèlman bandi yo, nèg yo gen mèsenè pèsonèl yo ki ka vin touye yon prezidan pou yo, menm yon peta pa pete. Fout tout chen sa yo nan prizon. Mwen map mande. Banm yon segonn guys. E ti mizik kont fanm sa nou jwel an memwa de prezidan. Jodi an fò nèg yo respekte lavi moun. Bon si yon prezidan e prezidan an mesye ki mouri nèg yo tire prezidan lachman nan eta sa prezidan pa ame prezidan gen 2 3 nèg avèl kòm sekirite yo nèg yo nan konplo a tou si nèg yo pat nan konplo a ta gon peta tire alò mesye pa yo ta yon vye mikwofòn se this is the operation please put your gun down Please put your gun down. Sa sèlman ka fon polisye pa tire yon peta mesye. An di ye men tout polisye yo nan dròg. Sa di ye vin fè kawo prezidan a 2 zè di maten wap de di ye operation. Kisa ki te genyen? Wè bagay di ye sa, premye dekrè pou nèg yo fè fò yo sispann salopri bagay di ye sa antre nan peyi a. Si yon nèg nan dwòg an Ayiti, jije nèg lan an Ayiti, fout li nan prizon an Ayiti. Sispann salopri bagay di ye sa nan peyi a. Pou lòt nèg pa fout viktim. Jodi an nou touye prezidan. Ayisyen touye prezidan. Nan ti konplo pou nèg pran pouvwa. Jodi a la e Rod Joseph, e Miss Claude Joseph ki konsa, ki prezidan. Li se prezidan. Lòt nèg yo ankò ka voye tchwe l tou menm jan an. Li ka gen mèsenè pa l ki vin tchwe l tou. E Léon Charles ka gen tout batri de sekirite l jan l genyen la, li menm ankò, nan menm konplo sa yo tchwe l tou. Men misye m te mande pou yo tchwe l lontan de sela. E menm nèg sa yo k tchwe prezidan an. Paske yon prezidan pa ka gen pou kont pa l 3 kò serye. 3 kò mesye ki la egzakteman pou pwoteje prezidan. Gen USP ki se Inite Sekirite Prezidansyèl ki egzakteman, nèg sa yo an sivil, yo tout jan, yo tout koulè. Pou pwoteje prezidan an. E prezidan, tout nèg sa yo sipoze mouri nèt avan l mouri. E prezidan ap pran bal fò nèg sa yo pran bal la. E djòb ou sa? E djòb ou? E prezidan sipoze gen sekirite pèsonèl pa l apre nèg sa yo. Se lè y ap gade w ap wè Biden, misye kon nèg ki sanble yon chinwa. M pa konn si nou wè sa. Li te avè l nan kanpay la, li toujou avè l jiskaprezan kot Biden pase. Misye sanble yon chinwa. E se yon nèg tou, e li ka pran prezidan l vire l tankou yon pijon l met nan pòch li, si y atake l li menm li pran bal li. E konsa sa fèt. Djòb sekirize pou sekirize yon prezidan oubyen lòs w ap sekirize yon vip, bòdè, lanmò a depi l vini yo pran l avan. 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 Pa gon nèg ki pran lanmò, pa gon nèg ki mouri, pa gon peta tire, nèg yo tire prezidan, nèg yo leve ale. Sonje m di nou mesye, gen 2 nèg nan mèsenè yo la a, yo ak tout inifòm nwa sou yo, zam yo nan men yo. Nèg yo atè a la a bò kay prezidan an, ISGPN bare wout lan, bri nan zòn nan, swat nan lèl lan, nèg yo toujou atè a. Machin nèg yo la, abitan nan zòn nan la, sanble ke, m pa konn si lòt nèg yo gentan ale men, si 2 nèg sa yo la, lòt nèg yo nan zòn yo kanmenm. Jodi a la a, pou nèg yo pa bay nasyon sa a eksplikasyon, Fò yo bay nasyon an eksplikasyon e fò nèg yo pale, pa touye nèg yo ki, fò nèg yo vin pale la pou eksplike kòman prezidan fè mouri e kiyès ki voye l. Pa etone w wè 2 nèg sa yo demen maten ou pa wè yo. Nèg yo gentan lage. Yo fè nèg yo ankò lage. Nan nwit y ap tann wi. E nan nwit y ap tann pou yo fè 2 nèg sa yo chape wi. Y ap tann li nan nwit, 2 mèsenè sa yo k rete nan zòn nan la y ap fè yo chape. Sa vle di Claude Joseph tou prezidan. Pa gen okenn bagay ki di, pèsòn pa konnen, Boulos pa di w eksplikasyon, Dimitri pa ba w eksplikasyon, eksetera. Men yon grenn bagay m ap di nou. Si nèg yo asasinen Jovenel, sanble misye te gen yon bon plan pou pèp ayisyen. E premye fwa m di sa. Sèl sa m konnen, depi w wè ke yo asasinen prezidan an, ta sanble misye te genyen kanmenm yon plan pou pèp la. Pase nèg sa yo pa renmen pèp, yo pap renmen pèp. Si nèg yo asasinen prezidan an, se paske te gon plan, yon bagay kèlkonk ki ta pral ede pèp ayisyen. Ou mèt kwè m wi! Nèg yo te tiye Desalin, se te menm jan. Nèg yo tiye nan lòt prezidan, asasinen lòt prezidan ankò, se te menm jan. Sof ke, men sa fè m regrèt e nan lanmò misye, m pral vrèman wè misye se yon nèg kanmenm ki te renmen Ayiti. Si nèg yo tiye l, se paske kanmenm gon bagay li pa asepte. Si nèg yo tiye l, se paske kanmenm li rive, li te toujou restavèk, men kanmenm li te fè yon retisans. Gen de bagay li pa t dakò. Se paske si yo tiye l e pou sa. Paske premyèman, Ayiti, mesye nou pa gen lajan ankò rete. Nèg yo fin pran tout. Nou pa gen peyi rete. Nèg yo fin pran tout. Nou pa gen anyen k rete. Nèg yo fin pran tout. Kisa k ta fè w touye yon prezidan? Arete prezidan an, mesye nou gen tout kapasite sa. Pran prezidan an al avè l. Arete l, bay nèg nou vle a, al avè l men bay nèg la lavi. Ba l lavi. Bay lavi. Bann mechan, bay nèg la lavi. Mwen menm jodi an, e pi gwo endinyasyon m genyen de tou lè tan. De tou lè tan. De tou lè tan. Pou nou tiye yon prezidan an fonksyon. E sa k tire m nan, jodi an, si e Babekyou ki te rale zam ni l tiye prezidan an, m t ap di prezidan ou mouri paske w te ame ti bandi. Si e Izo ki te touye prezidan m t ap di prezidan ou mouri paske w te konte nan ameman ti bandi sa yo, ou pa t janm fè arete yo. Si e nèg Gran Ravin nan ki te touye prezidan an, m pa t ap twò fache. M t ap di prezidan ou mouri paske w pa t deside detwi gang sa yo. Men, lè se ti blan ki vini, sot nan peyi Amerik Latin, lè se ti blan ki vini a ti Ayisyen ki fè melanj ansanm, ou vini ou touye prezidan nan peyi l k ap pèp la eli, ou tiye l. Se kòmsi ou touye tout pèp ayisyen an. Paske e nou ki te eli prezidan an. Lè w vini ou tiye l lachman sou kabann lakay li, san nèg la pa nan kod avè w ni anyen, poutèt yon ti pouvwa, e pouvwa sa, ke w ladan l ke w pa ladan l, ou pa ka fè anyen. Ou pa gen lajan, ou pa gen anyen. Ou pa gen anyen an Ayiti. Men poukisa w vini ou tiye l? Poukisa w tiye l? Poukisa w tiye l? Bann mechan! Men, monchè, an verite Bondye, mesye, kòm m pa gen pouvwa mwen menm pou m fè l. Men si m te gen pouvwa jodi a la, m t ap mare Léon Charles premyèman. M t ap mare misye jiskogrenn. M t ap fè, m pa ap tire misye sèt fwa si non, men fò misye ta pale. 1. Dezyèmman, Dimitri Herard, m t ap mare misye jis nan grenn. 2, m t ap mare premye minis sòtan an, yo te gentan retire misye, se yon lòt nèg yo te mete. Kounye a misye retounen an lalèt kow kow, li gentan soti bay, li met tèt li prezidan. M t ap mare misye jis nan grenn. Twazyèmman, m t ap mare tout polisye ki te ni nan palè, polisye ISGPN, polisye 4 tim, polisye ISP, e menm ke nèg la te an vakans. Menm ke polisye a te an vakans jodi an, m pa bezwen konnen, m t ap fout mare tout nèg sa yo nèt. E m t ap mare tout polisye CIMO nèt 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 ki te nan zòn nan. Nèg yo te voye nan zòn nan, m t ap mare tout grenn nèg sa yo. Epi nèg sa yo, se nèg ki t ap al fè vi yo nan prizon pou enbesilite, pou konplisite, pou konplo contre la cité de l'État. Mesye nou menm avè ti sanzave, ti chen, ti soti nan lòt peyi, vin asasine yon prezidan nan figi tout moun, nan figi lemond antye, yo imilye nou. Yo pa fout pran nou pou anyen. Verite men, ba tèlman fè mal. Fout tèlman fè mal men. Nou fè ti, men vin ak ti vagabon ki soti nan ti peyi Amerik Latin. Mesye, melanje a Ayisyen ankò. Mesye, yo vini yo touye prezidan. Lè w fè sa, ou touye tout Ayisyen. Ou krache nan figi tout Ayisyen. Ou fè tout sa w konnen nèt. Ou imilye polisye nou yo. Yo fè konplo, tout konplo a melanje ansanm. Epi yo lage nou nan je lemond ap pale mal de nou. Pèsòn pa ka di anyen. Antouka, e sa k te rete kòm imilyasyon. M espere, mesye, m espere jodi, on lè n ap temwanye sa. On lè y ap temwanye l. On lè n ap temwanye l. N ap di non, nou konsyan. Nou konsyan nou se chyen. Nou konsyan nou pa serye. Nou konsyan nou se dènye ras nasyon k t ap genyen. Nou. Men, prezidan an pa nan konstwi bonm nikleyè. Prezidan an pa nan touye lidè politik jan w wè towo a te konn fè l la. Tout lidè politik ap viv. Se vre prezidan an pa t pafè. Se vre prezidan an te nan konplisite l a yon seri de gang ame. Men, wè, m di l klè, si se youn nan nèg gang ame yo ki te touye prezidan an, m pa t ap, m pa t ap nan anyen. M t ap di prezidan an mouri paske li te an konplisite avèk bandi, an konivans avèk bandi. Men, jodi a, lè w pran ti espanyòl la, soti an Kolonbi, lè w pran l soti Venezyela, melanje avè lòt vòlè ti grenn ayisyen, nou fè konplo nou depann Ayiti, nou annik ale n al manje prezidan, nou fout mechan! Bann chyen! Nou mechan! Nou mechan menm! Paske, lè on nèg ou kanpe on granm maten mesye, ou se sekirite prezidan an, ou se chèf polis peyi a, ou se chèf sekirite prezidan an, Prezidan an danje. Nèg parèt lakay li, nèg ame, ap di, e nèg ap pale byen fò. This is DEA operation. DEA operation. Ok. Kot kamera, mesye? Sekirite kamera ki nan zòn kay prezidan an. Sa vle di, pa gon sekirite kamera ki nan zòn kay prezidan an, tout al nan menm chanm kote l kouche a. Sa vle di prezidan an lè l kouche, menm nan biwo l, Li pa gen yon ekran k ap ba l vi deyò lakay li a? Anndan kay prezidan kote l ye a, li pa gen yon ekran k ap bay prezidan li menm? O o! Enben, prezidan, enben, bon, bagay sa, mesye. Sa di, m panse fò gen tout bagay sa yo. M pa ta kwè, mesye, pou yon nèg w ap viv ou pa gen. Lakay mwen la, si yon nèg ap vini a yon distans konbyen mèt, m gentan wè w. Ou pase dèyè mèt la, m gentan wè w. Epa, an afè m an afè. Men m son nèg, m son gad, m leve gad zanmi m. On chèf ret on chèf, m pa konn sa k pral genyen, m pa predi anyen. Ka gen rasis nan zòn nan m pa konnen. On nèg ka leve l di oh son ti nwa k ret la, lè sa toujou ap moute kò l, li gen bèl machin oubyen l di dis, m ap leve on aswè la m vin fizye l. Nèg ap jwe an pa l. Nèg ap jwe an pa l. E lè sa m gen 2 M4 koke la byen, ou konprann fully loaded, enstale. E pa nan gè m prale non zanman m. Men m rete on gad. M gen pitit, m gen madanm. An ou wè se m pral leve, m annik leve mesye m pa wè on bout kouto lakay mwen. E lè on nèg frape pòt la la a. E si gon ak rasis ki fèt? E si on nèg debake la w di bon, misye m ap fin avè l. Enben pito e piyay mesye. Pito. Menm kon nèg prezidan la repiblik, m ap toujou di on nèg sa. Nèg yo, nou prezidan kounya. Gon training pou gen. Ou sonje, kèlkeswa nèg la. I se mèt fi, i mèt gason. Gon training pou genyen paske gon lè k ap rive e ou k pou sove tèt ou. Si prezidan te gen galil li, nan kwen chanm ni, bò kabann ni, bon tout nèg gentan ba l zam, pòt li fèmen, epi l kanpe, li byen kanpe la, li full otomatik, li t ap gentan, li t ap gentan tchwede. W ap antre, pòt fèmen, si w ap antre, m gentan wè w nan kamera, tout nèg bay vay, etc. M rale galil mwen zanman m, m di bon, madanm mwen kouche anba kabann nan menm, bon mwen menm si m mouri m ap mouri, jodi a m ap defann tèt mwen. La a, nan kad sekirite, ou pa ka fè konfyans a 100 pou 100. An matyè de sekirite, pa gen konfyans avèg. Pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa non. Pa gen konfyans avèg, paske gon lè k ap rive se ou k ap defann tèt pa w. Se ou ki pou defann tèt ou gon lè k rive. Se pa sekirite, paske sekirite yo ka pran konplo, yo ka pran lajan. Sekirite ka abandone w zanman m. Ou gen de bagay. Nan lavi, ou gen Bondye ki ka sove w nan nenpòt sitiyasyon difisil. Dezyèmman, menm Labib konnen ke ou menm, pou l sove w, fò w gen kapasite de reyaksyon. Fò w ka reyaji ou menm. Fò may la oke. Fò may la oke. Nan jodi a la, prezidan an w ap asasinen l, sa vle di pa gen okenn kamera de sekirite ki t ap bay prezidan an tout alantou vil lakay li, lari yo, sa k ap fèt. Prezidan an tande yon nèg ap pale nan mikwo di ye operation, li pa wè anyen. Prezidan an pa t gen yon galil nan chanm ni anyen. Prezidan an pa gen ISP ki devan pòt lakay li, devan pòt kote l dòmi an, pa t gen nèg sa yo la. Oh oh! Prezidan chaje simo ki nan tout wout bò lakay li a e la baz nèg yo fè, nèg sa yo toujou devan kay prezidan an. Prezidan gen ISP, ISGPN ki egzakteman anndan lakay li, nan lakou lakay li, anlè do kay li. Youn pa fè yon peta. Wa vin konprann kounya konplo pi fò pase wanga. Jan Ayisyen konn di l la. Wa vin konprann kounya nan ki nivo ti Ayisyen an sousou. Wa vin konprann kounya nou pa yon pèp n ap toujou rete restavèk. Wa vin konprann kounya men nan nivo tè atè baba Ayisyen an ye. W ap vin konprann sa. W ap vin konprann kounya la a nou menm Ayisyen nou pa serye menm. Pèsòn sou latè pa sipoze pran nou serye e nou trèt anpil. Si nou ka pran ti blan chyen annik vini vin touye yon prezidan mesye nou mechan. Nou mechan. Bon, mwen menm, m ap raple nou, m pral fini. E m te vle di nou ke jodi an, se avèk yon santiman dendinyasyon ke m aprann nèg yo touye prezidan. Se avèk yon santiman e franchman endinyasyon ke m ap gade madam Jovenel Moïse, First Lady an, ki egzakteman sou e sou ba yo pote l la pou l al pran swen paske li te ka menm mouri oubyen ou pa janm konnen tou ki chans li gen. Se avèk yon santiman endinyasyon pou m ap gade nan perimèt yon sekirite yon prezidan ki gon ki ta sipoze gen sifizan sekirite pase tout bagay pou nèg yo antre lachman yo touye l lakay li. Prezidan E pa gon seri de prezidan ki ap fè krim etc bay yo gen bonm nikleyè gon seri de bagay etc prezidan yon bouda chire ki pat gen anyen se vre prezidan te rive yon lè li pat ka dirije li pat kapab men misye te sipoze gentan ale men vin asasine prezidan lachman fè ti konplo vin asasine m twouve sa twòp. Sa twòp, nou mechan twòp. Jodi a, sonje mwen m di nou. Si nèg yo ap fè ankèt envestigasyon, premyèman gen 2 nèg la ki nan wout la la k te tiye prezidan, nèg yo lòt bò a. Si pèp la vle, ann ale, ale al dèyè nèg sa yo. Nou ka pran nèg yo, pa touye yo, pran nèg yo. Tout pèp la melanje ansanm al dèyè l, al dèyè nèg yo. Kòm m wè y ap bare yo, sèkle tout zòn nan, y ap kite l fè lè pou nèg yo sove. Pou nèg yo pa nan anyen, pa bay egzakteman verite a. E nèg yo pa ka mouri fò yo bay nèg yo. Kote 7 ti mèsenè mesye? Ka annik vini pou touye yon prezidan ki chaje sekirite a goch a dwat? Hein mesye? Sa e sa w wè, ou wè 7 ti mèsenè a. Men nèg ki la ki manage krim nan nan tout sans, otè entèlektyèl, otè tout kalite otè, yo la, nèg yo ta prezidan an tou, nèg yo la! M di nou sa deja. A vle di y ap vin touye yon prezidan chèf polis la pa konnen. Y ap vin touye prezidan chèf ISGPN nan pa okouran. Y ap vin touye yon prezidan pèsòn pa konnen. Y ap vin touye yon prezidan e li pa gen kamera lakay li. Y ap vin touye yon prezidan e pa gen yon polisye k mouri. Y ap vin touye yon prezidan, yon polisye pa tire yon peta menm pa aksidan. Y ap vin touye yon prezidan pèsòn. pa gon eksplikasyon pou yo bay. Y ap vin tiye yon prezidan, chèf polis la pa bay menm on mo nan kad on konferans de près pou di bon, men ki eta sante peyi a, nou pran an chaj e n ap jwenn tèl bagay, tèl bagay, nou gen dis, nou gen dat, nou gen dat. Pèsòn pa nan anyen. Ok, mèsi mesye, mèsi. Ok, ebyen peyi sa pou sa pou n al ladann la? Pou sa pou n al ladann? M di nou sa deja, m di nou sa. Peyi a egzakteman genyen 3 inite k jere prezidan an. 3 inite ki jere prezidan an. E nèg sa yo, fòk yo mouri! Tout nèt! Si yo se mouri avan prezidan an mouri. Menm yon peta pa tire, ay. Ok. Mèsi, mesye. Peyi a, pèsòn pa gon eksplikasyon pou yo bay. Ebyen, alò sa vann, mesye. Mwen, Claude Joseph, misye pale, misye pa dan anyen. Misye pa dan anyen. Misye pale tankou ti masisi. Li pa dan anyen. Tout tèt bese, tèt atè konsa. Li pa dan anyen. Ou santi konplo a, ou santi l. Ou wè konplo a, ou santi l. Ou wè konplo a, ou santi l. Bann mechan. Bann mechan. Antouka, m swete rest in peace a prezidan repiblik lan. Zanmi m, e m pa t janm konnen w mwen menm pèsonèlman. Men m te rekonèt ou kòm prezidan eli repiblik lan. Se vre tout moun te vin kont ou, te sipoze remèt pouvwa a bay li di w pa kapab. E gang yo te jwenn sipò sa san pèsòn pa ka kache sa, nou ka wè l. Men jodi an, ou rete yon pè de fami, ou rete yon mesye marye, ou rete yon ayisyen. Ou pat sipoze mouri konsa e ou mouri konsa, sorry, sorry guys, ou mouri konsa, m twouve son dezòd kapital. Jodi an, m ap, se avèk kè brize, m ap di prezidan repiblik la rest in peace. E m espere ke w ap jwenn jistis. E m espere ke tou, yo egzakteman mare grenn tout sanzave ki enplike nan lanmò sa. Tout chyen ki enplike nan lanmò sa. E yo la, yo la, yo la pami prezidan. M di nou sa deja mwen menm pèsonèlman, m t ap kòmanse ankèt mwen an pandan m ap mare Léon Charles, pandan m ap mare Claude Joseph, pandan m ap mare Dimitri Vorbe, pandan m ap mare tout polisye ki t alantou yo, e m t ap mare pifò grenn nèg ki nan konsèy dè minis la, m t ap mare tout. M t ap mare tout nèg yo. Moun k ap plede rele nan telefòn nan ki rann ke live la ap koupe. E m pap rete. E franchman sa vrèman fè m mal. Sa vrèman vrèman fè m mal. M espere ke n ap gen chans pale. E ke Bondye beni nou. E m espere Ayisyen jodi a pran konsyans. E n a gon konsyans ki sanble a konsyans, n a gon konsyans ki se konsyans moun, n a gon konsyans ki pa konsyans restavèk, n a egzakteman konnen ke nou gon pèp ki te batay. Nou genyen on ansanm de moun ki te batay, ki te ba nou endepandans, nou se anfas blan. Nou gon on pèp, nou gen zansèt nou yo ki te batay pou yo retire grif blan nan figi nou, nou pa ka toujou restavèk yo ap fè touye Ayisyen parèy nou. Nou genyen zansèt nou yo ki te travay e ki mete nou la. Malgre sa, malgre sa, yo fè nou peye konbyen milyon dola pou rekonèt endepandans nou, yo toujou la. Na kite sousou, na kite souflantchou, jodi a Ayisyen nou fè asasine prezidan nan je tout pitit li. Nan je tout moun an jeneral. E sa, sa vrèman touche. Mèsi anpil tout moun, se te yon plezi. M espere ke Bondye resevwa prezidan an a bra ouvè. Bòn apremidi tout moun, se te yon plezi.